Pawòl yo kòmsi yo pa konvenkan, yo pa rive sou mwen. Dezole, m pap ka rete plis, m oblije ale. Mwen k ap ba l pwoblèm oubyen l ap Sa m konnen talè, m konn sa. A misye Bill. Degaje w a de kòb nan men misye pot ban mwen la pou m fè manje demen dimanch la pou nou manje nan kay la. Jan chache yon lòt fi. Se kòman sa cheri? Lè ok, lè ou gen lajan wa vini. Ou mèt met telefòn mwen nan plas li. Enben, kisa w konnen m ap fè? Ou konnen m te di w m p ap rete. M ap kite telefòn sa nan men w e m ap rele w. Cheri, lè Dada wè l nan men m sa m ap di l? W ap di achte w achte l? E si m ta di l e zanmi m lan ki e zanmi l lan ki fè m kado a? Non, ou pa ka di sa, w ap di achte w achte l. Just m ap kite l nan men w, m gen youn lakay la m ap rele w sou li paske chak jou m pa ka e nan lari m ap kontre avè w. Gen de lè m nan lari a menm m konn pa menm wè w menm. Ok mèsi. Enben ok m prale wi. Pote w byen. Enben ok. Mèsi, bon aprèmidi. Dakò. Dakò cheri. Bonsoir. Oh, bonsoir mesye, byen kòman w ye? Anfòm, kòman w ye? Trè byen, m kontan wè w wi. Sa fè lontan. Sa fè lontan. M pral pran chèz pou m chita. M pral pran chèz mwen, m ap pran lòt chèz, wi. Dakò. Sa regle menm. Ou konnen tout bagay ok, kòman aktivite yo ye? Poze, kote kò w? Sa tout bagay anfòm wi, ou ok? Ok. Kote demwazèl la? Li fon sòti la wi, men m panse l ap vin talè, ou ka fè ti tann li. Wi, èske sa va rive talè demwazèl la? Wi, l ap vini talè, ou mèt tann li, pa gen pwoblèm. Men se bon pou pale avè l? Wi, pou pale avè l. Men se Bondye w ap bon kanmenm, Bondye ap ba w bon nimewo telefòn manzè, epi bay manzè pawòl pou. Sèlman, m ta swete sa k te pase dènyèman, pa repwodui M garanti w ke jodi a w ap bon. Paske menm se dènyè fwa m ap vin la, m ka garanti w sa. Ou pa bezwen pè, w ap bon. Ok. Depi w wè m pale a manzè, fò l tande m. Men se ou m vle pou. Pa janm nan li menm, sa pa depann de kisa l vle. Paske gon moun ki di m, bon, kòmsi m w ap bay tout bagay ok. Oh, anyen menm, nou pa gen menm tout nou blanch. Bon bagay la, kòmsi timoun yo manke konprann lavi. Gen 2 jou la nou pa fè manje la, m pral moute chodyè tèlman bagay yo pa Wi l te rele m, wi l te salye m, li t ap mande kòman m ye. Antoulèka, jan m wè bagay yo la, pa gen chwa non. M ap fè bagay yo. Kòm Dada pa bezwen mwen menm, m bezwen w, m ap oblije pran w, menm ke Dada swete kontre. M ap reziye m kanmenm. M nan mal, m nan mal la nèt wi. Apre sa ou manje. Enben ok. Enben, lè w bezwen ou ka rele m sou nimewo sa wi, pou nou ka pale. Enben ok cheri. Dakò. Kounye a sa depann de demwazèl la e li k pral konnen. Paske mwen menm m la, m renmen l, m ta vle fè pakèt bagay pou li men li genlè manke konprann sa. M pa kwè se li k renmen li se pa tout fi sou latè, paske si w renmen yon moun k ap take care ou epi lòt la se yon mawozo li pa gen anyen nan men l. Ou oblije kite mawozo a pou pran moun k ap mete w alèz la. Jèn medam kounye a yo kòmsi m wè e konsa yo ye kòmsi kote k bon pou yo a e pa la yo vle branche se lanmou se mizè y ap chèche yo menm. Mwen m de nos jours pa gen lanmou ankò se lajan paske ou pa ka manje lanmou an se fò gen kòb pou abiye fò gen kòb fè tout sa ou gen bezwen. Kounya la, men kèt sa pou Dada wi. Mwen deja pran nèg la wi. Mwen poze mwen, mwen m bezwen l, Dada menm pa bezwen l. Kote gen kou pa gen chèn. Pa gen le chwa. Ah m vrèman pa konn sak nan tèt moun sa yo mwen menm. 100 goud, kòmsi lap met anfas mwen mwen menm. Ah. M garanti w ap bon, ou pa bezwen pè. Pa enkyete w, manzè ap byen bon kanmenm. Bon bagay, moun ki gen lajan pa soufri non m vle w konn sa. Wi m konnen, paske tout men fi deyò a ki renmen w, m konn sa wi. Paske mwen menm kòmsi m mèt di w eleksyon ki gen dèyè m deyò a la. Sou katye a se ou m chwazi pou m manzè wi. Bon men li menm li pa konprann sa li menm. Antre nan kay mwen, ou pa gen dwa soufri ditou non, e sa fè m chwazi w pou manzè. Ok li menm li eseye konprann sa menm jan w konprann li an. Li pa vin la, mwen nimewo telefòn li, pale avè l epi konvenk manzè pou bon. Ebyen sa m ta fè? Son ti tann li? N ap tann li. Ebyen pa gen pwoblèm m ap. Mwen pran sa non. Gen lòt kòb toujou. sa avè l. Epi, bon, si li menm li vle konprann sa, lè l wè kay la pa manke manje, ka gon jan l a repanse bagay. Mwen dakò, mèsi wi. Pa t gen anyen menm la, m pral kòmanse achte bagay mwen nan kay la. M garanti ou ka jwenn plis wi. Depi tout bagay oke, m panse kounya e Ou pa bezwen pè, ou deja bon, ou deja bon, kay pou ou, nenpòt lè, kay pou ou, ou deja bon. Kòmanse envesti, kay pou ou. Èske ou pèsiste pou fè bagay sa? Oswa sa, paske lè yo di w ou pa gen papa, ou refize. Kòman m pa gen papa? M pa renmen lè w di m sa non manmi. Enben m pral montre w jodi a. Ou tande? Bòs mwen. Yo, an bon m te vin mwen jodi a. Bòs la, bòs la, ou ka tann mwen, ou ka fè yon ti tann mwen pou m ka fè yon ti pale avè w bòs la. Sa m pral di avè w frè? Sa m pral di avè w zo? Bòs la.